chita, m gen anpil bagay pou m pale avè w, wi. Kisa w sa? M vrèman dezole. Paske gen bagay ki fèt, ki pa dwe fèt, ok? Nan kèk zon pran la? Ah! Dabò, ok, m ap eskize w paske m te mal reyaji avèk jenòm nan e ansanm avèk ou otrefwa. Mwen vrèman dezole paske ou konnen m sansib pou ou. Mwen sansib ki konsa? M jalou pou ou, Keno, se pa fòt mwen. Ebyen se kounye a w ka vin di sa? Pa di m se nan kèk lo ou pran deyò lè w bezwen moun ki pou kanpe dèyè w fò w vin pale ansanm avèk mwen la non. Keno, nan imajine mwen sa m te fè a pa t bon. M just eskize w. Nenpòt moun te ka fè yon erè. Se tou w pa prè pou padone m, m eskize w, m panse fò w ka aksepte sa. Se gran frè w mwen ye anplis. E ou te reyaji konsa? Wi Keno. Paske m pa ta swete wè w tonbe nan nenpòt bagay. E frekante nenpòt moun tou. Si w pa konn moun nan tonbe ap pale. Adje. Men w konnen le pire Keno. M ap tande w. Mwen al kwaze avèk jenòm nan, ou konn ki kote? Se lakay yon mennaj mwen. Ou ri bagay la? Wi! Men sa m t ap di a. E se frè mennaj mwen an ke l ye. Ou gen kè freo? Pou mizè sista m pase ansanm avèk ou. Pou bay m yon matlòt. Men se pa la fin du monde Keno. Premye fwa ou tande yon gason gen plizyè fi, e anplis mwen gen se 2, se pa anpil. Epi l serye, gade l. Ou te swete wè m ap kriye? Kòmsi sa ou swete pou mwen? Pandansetan ou pral marye. Ok non, m pa kwè sa ap retire anyen nan maryaj la non. E li okouran ke m pral marye, li aksepte. Oh. Daprè ou menm, li aksepte ak tout kè l? Bien sûr, li renmen m anpil. Li renmen w anpil, se sa k fè l aksepte pou marye ak yon lòt fi. Wi. Ou rele sa renmen? Si te ou kòman w t ap rele l? Freo! Hum! Piga sa pi grav. Bon, m espere ke l pa pi grav. Men Keno, m konnen l ap di, men relasyon avèk jenòm nan p ap ka kontinye non. P ap ka kontinye? Si w wè sa, se pa ou menm ansanm avèk sè l la p ap ka kontinye paske se pa nou an ki segonn chwa. Hum! Keno, jan w ap pale avèk mwen an, genlè w bliye si m se frè w. E se pa nenpòt frè, se gran frè w. Ou gen dwa pou renmen, m pa gen dwa pou m renmen. Men ke nou deja nan fanmi lan deja? Ant mwen menm ansanm avè w kiyès ki te nan fanmi lan avan? Mwen menm. Ou menm? Wi. Ant mwen menm ansanm avè w kiyès ki premye chwa? Ah ke nou, trop de questions. Ah ok. Dayè ou gentan gen sista w. E s'il le faut m ka fè maryaj sa kanpe. Ok, ann kite sa. Pi devan na wè. Ou genlè panse ou pral pran sista m nan pou vin fè l soufri la pou vin Pi devan na wè pou m konnen si se pa mwen ki gran frè. Enben n ap wè. E la nou ye. Rantre. Bonswa baby. Bonswa chérie. Sista. Anfòm sis, kòman w ye? Anfòm e ou menm? Ok. M tou kite nou. Poukisa w oblije leve Keno? Bon granmoun ap pale. Timoun ou ye Keno? Ah. Kote telefòn ou? Telefòn mwen nan chaj cheri. Ya, se sa fè m rele w mwen m pa jwenn ou wi. Ou konnen. On ti bouch. Men poukisa w ap vin la ou pa di m sa? Men se ou menm ki di m egliz li chaj m rele w wi. Men sa w genyen? Ah, ou konnen cheri, m just ap kalkile. Kalkile kisa? Si manman ak papa m te la, nan ki nivo yo t ap sipòte m nan kad pwojè maryaj nou? Se byen domaj. Bon, ou konnen, chak bagay se pou yon tan. Ah, m konnen cheri, M pa gen rezon pou ap enkyete w pou sa. Men cheri m, e jan w te konn la pou mwen, jan w te konn ap ede m. Epi m rive nan yon moman kounye a m just pou kò m. Wi. Pa dekouraje pou sa non. Toujou rete solidè. L ap difisil pou m bliye, sitou se te moman sa ke manman m te mouri. Paske li vrèman atriste m, se pa fòt mwen, m pa ka fè lekontrè. Ebyen, kouraj. Mèsi cheri. Pa dekouraje. Mèsi paske w la pou mwen. Dakò. M pral deplase paske m pral dèyè telefòn nan. Ok. Ebyen, lè w vini n ap wè. Wi, m panse ke nou la. Bon, Nelda vini, byen si. Ah, wi, gen tout moun yo la nèt. Wi, ap vini bon. M panse ke nou ap vin pale ansanm avèk ou epi aprè ti tan m ap vini paske m pa fè anpil tan deyò, ok? Ebyen, ok. Dakò, mèsi cheri. Dakò, m renmen tou. Oh. Kounya m sot bale la, gade pay atè la. Yeah. Pitit. Oh, bon m jete sa vos. Sa w ap pale pou kont ou konsa? Kounya m sot bale la, e pa de pay non ki pa kite atè la. M konn la pou e konsa li ye la pitit. Kounye la, se sa frè w anndan, m tou sòti m vin ba w ti zen. Ou wè m depi lontan fò m di w ti zen. Anvan de sa, kou yo pa t la, gen anpil bagay m pa t ka pale nan telefòn. E, ou pa sonje je de jenòm m t ap pale la? Wi, sa m te kwaze avè l devan. Wi, mwen ansanm avè l ansanm. E vre pitit, e ou pa t gentan ban m sis sa? Ou konnen m pa t ka pale sou telefòn, gen de bagay sa de pou nou te wè. Pitit, ou pa konnen yon jou frè w sòti? Kounye a la, m tèlman santi m poukont mwen anndan kay la. M rele m di pou vin kote m, m anvi wè l. Pandan n ap pale konsa, men freo! M konnen gen zen anndan kay sa jou sa. Pinèz e zen ki te gen. Freo te menm kase chenn sa ki nan kou m nan wi. Li pran yon gwo san, e pa ti gwo san piti non. Li rele m konsa pitit, li di oh fò m kite nèg la oubyen m kite kay la. Pa sa w di. Oh m di m pap kite kay la, m pap kite nèg la. Oh bon m gentan damou pitit, ki bagay sa? Kounya la, talè a m sot wè l vini, l vin prezante m eskiz, li pa t dwe reyaji konsa. Sa w panse? Ou padone l deja? Non, m pa t gen ak freo non. Sa w konnen k pase k fè l vin mande m eskiz la? S on fanmi genyen. Lè l lakay fanm nan, li jwenn mennaj mwen an. Se frè fanm nan? Wi pitit. Kòman li kanpe li menm? M pa konn kòman li kanpe, m pa konn. Li pa wont? M pa konn si se pye goch li met devan pou l deplase, m pa konn si se pye dwat, m pa konnen. Li pa wont? M pa konnen. Ma belle. Bonsoir. Bonsoir ma belle. Sa k pase? Non, m etone, m pa t panse m t ap wè w nan wout la non. Sa vrèman etone m tou. Ou pa di m ou t ap soti. Non, yon ti zanmi m wi m pral wè pi wo a la. Bon zanmi w, men poukisa ou pa t janm di m sa? Ah baby, bon e pa tout bagay pou konnen. Se ide m ki frape sou li epi m di kèt fò m rive al wè l. Oparavan ou pa t janm konn soti san mwen. Ou gen rezon, men sa a pa bezwen pou la. Sa vle di ou pa fè m konfyans ankò? Se pa konfyans mwen pa fè w, men gen abitid m santi ke w ap demake w de yo menm. M p ap demake de yo menm. Pa di m se paske m te rakonte w bagay yo. Pa vrèman, non. Ou kwè sa? M kwè sa, se pa sa. Ok, ba pral la wi. Bon, telefòn mwen m pral chèche, m te mete l nan chaj. M pral chèche l. E ke nou lakay la avèk yon lòt moun. Ki moun li ye? M pa vle site non l paske m konnen sa ap deranje w. Ok. Epi apa de sa kilè n ap wè? Bon, m poko konnen non, ou menm k ap deside. Men demen n ap wè? Depi w vle sa. Vrèman dezole paske nan lari nou kwaze. Non, t'inquiète pas. M santi ou pa gen souri sou lèv ou pou mwen ankò. Oh, ebyen sa se pa toutan pou m ap souri mezanmi oh. Men oparavan depi w te wè m ou te konn souri. Non, ou panse lwen de la. E pa toutan m ap souri yon jou tou fò m serye mezanmi. Se pa lwen de la Titine, ok? Je te connais. Dakò? Ok, men m souri ou dakò kounya? Ne fais pas semblant. Ok, ou dakò kounya? Ok. Men m souri. Epi m prale paske m ap pran telefòn mwen. Kounye a li vin prezante m eskiz, li pa t konnen si mennaj mwen se te sè, si mennaj mwen se te frè mennaj li. Kounye a pitit li mande pou m kite mennaj mwen an pou relasyon pa l la pa rete. Ou kite l pou li? Kite pou kiyès? Bon swa sa ti frè la k ap rete paske kouzin deja la li pap fè ba. Li bliye si li gen mennaj. Mwen m di se pa l la k pou kraze bay se pa l la k segonn chwa pa m nan se premye chwa li ye. Pou sa kouzin gen nan dèyè l la? Li genlè panse nan bay kite bay bay lage kouzin la aprè met kouzin nan pwoblèm. Piti? Ebyen mwen se mwen marye wi. Fòn jere sa wi, e tifi sa yon ti pa bon ye li pa konnen lè la e. Fòs bese. La sèm. Pou li panse mwen kite mwen kite nèg mwen an pou li. Pap bay vag non chwa sa ti frè la bay vag pase kouzin pap ka fè sa la. Li bliye si mwen marye wi m sezi wi. M sezi wi. Se sa m tande la tou wi sèm. Mwen la pale mwen fè sa m pral fè. Ey ti madanm, enfòmasyon ou gen Wi papa pwoblèm ki mete m deyò pwoblèm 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 mwen pran ès papa e m konnen w ka ede m se sak fè m vin la papa. Ou wè pwoblèm wi granmoun. Bèl madanm, ou wè pwoblèm wi. Ou wè bon nèg, yo pa gon ti malè pase mete. Mezanmi papa se tankou te la wi. Se tankou wap viv nan lespri mwen papa. Ou pa bezwen pale m pa ipotizè, kisa w bezwen menm? Papa se nan televizyon pou m wè maryaj. Mwen nèg sa se avèl pou l marye papa. Se sak fèm vin la jounen jodi. Wap gate maryaj la oubyen wap touye l? Map touye l sou plas si l vivan lap toujou gen nèg la. Se pou mwen sèl pou nèg la rete. E la e travay? Travay pou mwen papa. Mache mache konpè. Eyy Jadon se kalm ann ale travay. Mwen baw mouchwa sa. Wa esite non moun nan 3 fwa ladan epi wap mare. Wi papa. Frè w gentan sòti wi. Wi, li di m l al chache telefòn li. E sa m konnen kòm chita la kay. Ou konnen menm si l pa gen anyen li pral fè men l ap soti kanmenm. M sezi. Se kòmsi se yon moun ki gon bagay nan lari a l ap regle menm. Men chak jou l pa gon bagay l ap regle. Kote sa? Ok. Nan kay m ap rete. Ou ka gen bagay l ap regle. Manman an desann kite l ap tann pou mwen nan kay la. Vrèman. Ebyen n ap tann jou a. Wi. Ebyen n ap tann jou a. Men Nelda la wi. Nelda la. Ah sanble li dèyè a. Li dèyè a wi. Li okipe. Man pas nan televizyon wap wè maryaj. Man pas anba tè wap wè maryaj. Man pas nèg la pou mwen nèt. Men li papa. Ok bèl fanm. Wa banm nouvèl lè w rive. Epi ale pa gad dayè. Mèsi papa. Banm ti dlo silvouplè. Talè. Sis! Sis! Sista? Sis! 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 Sista? Sis! Sis! Sista! Se kot ti gason sa ye dat map mache la m poko ka jwenn li an. Kouz, freo, m ap chache la wi. Kouz, kote w prale? Gen pwoblèm wi, kouz. Kisa gen ankò? Sa k pase? Oh. Kouzin mouri wi, kouz. Kòman? Kouzin mouri. Sa l genyen? M pa konn sa l genyen, pandan yo te konsa m tande, pandan m tande rèl la, lè m soti deyò a, lè m wè. Ann ale rapid. Nan lanmou, se pa genyen de twa kat fanm ki enpòtan, ki pral fè yo di w bon jènjan. Si se te sa, John Ley pa t ap pran nan lo sa. Li arive pèdi madanm li pral marye pou yon lòt fanm deyò. Fè atansyon ak moun n ap ofri kè nou.